eksplike w kijan Fatima te itilize estrateji nan moman sa a avèk Florence. Ann ale, ann nou fè yon ti pale. Nou konnen m ap toujou di konsa ke allegedly, ok? Allegedly, paske I tread very lightly. Kisa ki yon feminis? Yon feminis se yon moun ki kwè, ki defann egalite fanm ak gason. Espesyalman nan dwa, opòtinite avèk jan sosyete a trete yo. Nan ki domèn yon feminis ka sipòte w? Nan domèn edikasyon, travay, politik, sante, libète pèsonèl, pwoteksyon kont vyolans avèk diskriminasyon. Feminis pa vle di mete fanm pi wo pase gason. Mwen vle w konprann sa. Okontrè, li ta dwe kreye yon balans. Mwen vle w konnen gen plizyè fòm de feminis. Tankou feminis radikal, feminis liberal. Gen plizyè lòt toujou. Men, nan baz li, feminis vle di egalite avèk tout moun. Dakò? Ok. So, kounye a la, an nou pale de Florence avèk Fatima. Kite m eksplike w kòman Fatima te aji avèk estrateji k ap benefisye l. Pandan Florence pa t nan pwoblèm avèk VH1, Fatima te wè Florence kòm yon opòtinite. Li te pare pou l te mete Florence nan videyo a. Because, paske li te wè opòtinite videyo a te ka pote pou li. Pou ki rezon? Lè w ap panse de Florence, ou wè Florence nan yon bigger scale. Pou ki rezon? VH1, Love and Hip Hop, plis moun konnen l. Florence te ka gen opòtinite pou te ka introduce videyo an a VH1. Kounye a la, videyo t ap jwenn plis piblisite piblik, avèk plis nasyon international. Men, dèske sitiyasyon te vin konplike avèk Florence, Fatima chanje lide. Li deside si l mete Florence nan videyo a, li p ap bon pou biznis li. Strategically. So, li mete Florence sou kote. Sa vin montre ke Fatima pa t vle Florence nan videyo a vrèman. Sa vin montre ke Fatima pa te vrèman vle Florence sou videyo a pou kolabore, pou demontre women of empowerment. Li pa t vle sa. Li te gade l kòm yon opportunity pou li. Mwen panse ke Fatima te sèlman wè l kòm yon opportunity pou te ka avanse mizik lan. Lè Fatima rele Carel oubyen lè Carel rele Fatima, Fatima vin aprann nou ke Florence t ap fè l avèk bon kè. Paske Florence te volunteer her time gratis pou tout jounen an e li pa t mande pou yon goud, pou yon dola. Li vin montre ke Florence te kwè nan mesaj lan pou ba fanm plis pouvwa, pou renmen tèt ou jan w ye a. Li vin montre ke Florence te vrèman vle move avèk mouvman fanm kore fanm nan. Menm lè bagay yo vin chanje, Florence vin montre ke li te toujou vle rete nan objektif prensipal la, mouvman fanm kore fanm nan. Malerezman, li vin demontre ke Fatima te gen yon plan kache, based nan konvèsasyon, ti konvèsasyon sa li fè avèk Carel. Li vin demontre lè plan yo t ap mache, li pa te gen pwoblèm ak sa, lè Florence pa t nan pwoblèm oubyen sitiyasyon li te ye avèk VH1 nan, li pa t te gen yon pwoblèm. Florence is a girl's girl. I'm a girl's girl, so mwen konnen. Lè w se yon fanm kore fanm, anpil fwa, yo wè w kòm yon threat. Ou menm, ou ka wè yo kòm yon business relationship, yon relasyon biznis, yon relasyon pèsonèl, yon relasyon kòm, you know, friends, zanmi, epi tou yo menm yo wè w kòm yon threat. Because ou se yon moun apa, you know, m ap kore w, m ap fè sa m sipoze fè w, paske mwen konnen sa k nan kè mwen. Anpil fwa, fanm konsa, yo vle humble you, yo vle mete imilite lakay ou, paske yo wè ke anyen pa ka kase w, anyen pa ka mete w atè, so yo chèche yon jan pou co-conspired against you. Ou konprann sa m ap di w la? So, li gen anpil fanm ki konsa. Lè yo wè ou gen yon strong karaktè, ou assertive, ou renmen ri, men you very selective, you very selective, ou pwoteje espas ou, yo wè w kòm yon konpetisyon, yo wè w kòm yon threat, yo vle humble you, oh, kiyès li ye? And m pa di se sa k pase a non, but fè anpil atansyon moving forward. And mete yon fi in place. Manman m te toujou di m konsa ke se lè ou nan pwoblèm ou konnen kiyès ki kanpe avè w. Ok? Li pa te kanpe avè w. She was looking for an opportunity. That's it. Clearly. Li demontre sa. Anyways, guys, pase yon bòn jounen. Pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe.